Mesdames et messieurs, que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Se avèk anpil plezi ankò ke nou tounen sou panèl la pou nou pale ankò de kòman dirije un service. Ah, m te pale de plizyè sèvis deja, men la fwa dènyè nou te pale sou sèvis d'adoration. E m kwè ke anpil moun te pran nòt, si tout lè fwa ke ou ta renmen konn plis, ou pat gentan gad videyo sa, ebyen ale nan videyo nou yo, epi al nan fanmi adorasyon an, w ap jwenn tout videyo nou poste yo, konsa ou va revize bèl sijè ke nou te trete sur ce qu'on appelle l'adoration. Enhen, l ap itil. Ebyen nou kontinye a remèsye tout moun ki ekri nou, ki di nou monchè pastè, e mwen fon kay espesyalman pou sa, e pou m pran tout enfòmasyon ke w ap bay yo, paske yo enpòtan. M raple m te bay 4 bagay ke nou dwe sonje, e ou dwe aprann premyèman, fòme, dezyèmman se enspire, e twazyèmman gide, e answit pou sèvir. Ou pa ka pa enspire, ou pa fòme, epi ou vle pou sèvi. Gon ti efò pou fè, ok? Ebyen, je dois saluer tous les membres de l'église de Dieu de l'adoration de Porte Charlotte, kote mwen menm pastè Velima Kesner ap dirije, e de konsè avèk pastè Faustin Charles e pastè Félix Kedi. E donk nou remèsye tous les membres de l'église de Dieu de l'adoration nan Petite Rivière de l'Artibonite avèk le frè nou Daniel Julien, l'évangéliste, e answit nou genyen les membres de l'église de Dieu de l'adoration nan Casidio an République Dominicaine, dirije pa le pastè Ilfrandieu Morancy. Se bèl bagay wi, lè w kanpe a mikwo nan men w, w ap kondwi le peuple de Dieu vers Dieu. Ah, se bagay ki gen anpil excitement, ki gen anpil kè kontan, hein? Ahan. Oh, tout manman nan sal la, chante sa. Oh, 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 oh. Yeah. Mwen konsyan. Ebyen, nou konsyan ke Dye bon pou nou. Ebyen, nan sèvis sa la, se yon moun k ap chante la bonté de Dieu. Enhen, paske Bondye li bon, ebyen, nou mete la bonté de Dieu en œuvre. E donk, nou raple ke sèvis sa ka sou la fidelite, en, ou ka gon tèm ke w ap pratike avèk asanble a, w ap mennen asanble a, e tout kote yo pa gen menm bagay non pitit mwen. Tout kote pa gen menm bagay, gon kote se la fidelite de Dieu, se la bonté de Dieu, gon kote se l'amour de Dieu, gon kote dirijan ap chante le pouvoir, l'autonomie, l'unicité de notre Dieu, sètadi gon tèm anndan sijè a, oubyen anndan, kòman je dirais, sèvis lan, e sa k fè ou dwe prepare. Preparasyon li ekstrèmman enpòtan, e selon enspirasyon Bondye ba ou, sonje nan Jan 4, vèsè 24, li di ke tout moun k ap adore yo, yo dwe adore an espri e an verite. Cela veut dire ke fò gen la poussée du Saint-Esprit pou prepare sèvis la selon jan Bondye vle. Gen de kantik Bondye ap enspire w menm pou chante ki ka beni asanble a selon le besoin spirituel de l'assemblée. Se pa konsa bagay la monte nan tèt epi w annik pouse w pouse, non. Cela doit être poussé par le Saint-Esprit. Aujourd'hui, on va parler de la préparation du dirigeant. E sonje m di w n ap fè yon bon ti tan pou nou bay anpil enfòmasyon sou sa yo, paske yo ekstrèmeman enpòtan. Pran kaye w, pran kaye w, paske nou pral bay anpil nòt la. Ebyen, quelle est la préparation du dirigeant? Dirijan an, li dwe premyèman espirityèlman prè. Nou pral devlope pou ou toutalè, men dirijan li dwe espirityèlman prè. Paske sonje, se yon sèvis k ap fèt pouse pa le Sentespri. Ou pa konn wè ke sèvis la ap fèt, pèp la ap beni, epi dirijan an pa menm wè sa? Dirijan, li ka fèmen zye l wi, men dirijan pa dwe ap dirije pandan tout zye l fèmen. Yo rele sa analyse de l'audience. Fò w ka analize odyans lan pou w wè lè w ap mennen kantik la, èske odyans la ap ankre dans le cantique. À partir du moment ke ou wè ke odyans lan, oubyen sa nou rele asanble a, l ap beni nan kantik la, ou wè de moun ak dlo nan zye, moun ak de men anlè, moun ki te chita leve, sa pran mi pou yo, ou wè gon bagay k ap fèt. Gade, pa chanje kantik la. Pa chanje l, kenbe l, kite pèp la beni. Pou m adore. Met ajenou nan pye. Ou wè, ou wè, la gen de tranzisyon k ap fèt, men pou tranzisyon an fèt, fò l fèt pa pouse di Sentespri. E ou menm tou, kòm dirijan, sonje ou dwe fè l'analyse de l'audience. N ap pale de konsèp sa anpil, paske gen moun ki konnen lè l ap dirije sèvis la, se pou li l ap dirije l, li bliye se l ap kondui yon pèp, l ap kondui yon asanble. Raple w ke ou se le dirijan ki kondui lasanble. Ou pa ka kite asanble a dèyè epi w al fè wout ou. Gen de fwa fò w desann anba pou al leve avèk asanble a. A n ap di gwo koze la, se de bagay ki enpòtan. Enhen, ou dwe, ou dwe, fon ti kanpe, fon ti kanpe ti cheri, mèsi anpil, mèsi anpil. E ou dwe espirityèlman prepare. Dezyèmman, ou dwe biblikman prepare tou. Biblikman ankre. A, si w dirijan, ou pa nan etid biblik, ou pa nan lekòl dominikal, ou pa fè des études bibliques personnelles, enben w se yon moun ki antrave, paske lè w motive asanble a, w motive asanble a apati de la pawòl. Sètadi, yon moun ki dirijan, l dwe konn lapawòl. Sètadi, non sèlman on est spirituellement prêt, mais on doit être bibliquement ancré. E twazyèmman, vous devez être pratiquement organisé. A w pa konn wè moun ap dirije sèvis, li pran sa, li kouri nan sa, li vole nan sa, li pran kantik sa, li tonbe, li anle, li pran yon kantik minè, li antre nan majè, li vire la. Non, fòk ou òganize. Òganize sèvis la jan nou te bay, nou te bay yon pwotokòl wi. Je me rappelle avoir donné un protocole à suivre. Si toutes les fois ke ou ta renmen yon gid pou w ka prepare sèvis ou, ou ka al gade sèvis sa epi w ap wè pwotokòl la. Ebyen, ou dwe pratikman òganize, men ou dwe rasyonèlman enspire. Rasyonèlman e relasyonèlman enspire. En d'autres termes, ou genyen la relation avec Dieu, epi la relation avec le peuple, epi konekte yo ansanm. Kite m pran yon egzanp pou w ka konprann. Mesye Joseph zanmi avèk Jacqueline. Jacqueline zanmi avèk Ruth. Si m ta fè yon konbinezon la, Joseph kenbe men Jacqueline, Jacqueline kenbe men Ruth, men sèk la pa fèt. Ebyen, si Jacqueline ka zanmi Ruth, en, si Jacqueline ka zanmi Ruth, e Jacqueline ka zanmi Joseph, ebyen pa kont, Joseph ka zanmi Ruth tou. La ou wè m fòme yon triyang, pa vre? Mwen fòme yon triyang. Malerezman, se kounye a sa vin nan tèt mwen, m ta ka fè yon desen pou m montre w. La, nou fòme yon triyang. Ebyen, fòs k ap travèse nan Joseph la kounye a, ka travèse nan Jacqueline, li ka travèse nan Ruth, ebyen, li kreye yon relasyon, men de fason enspire n ap pale la. Sa ta vle di, dirijan k anlè a, li konekte a Dye, e dirijan anlè a konekte ak le pèp, epi l ap rale relasyon di pèp avèk Dye. M di yon gwo koze la. L ap fè koneksyon an entre l'assemblée epi Dieu. Ah, fò gon kapasite pou ap ramne pèp la vers Dieu. Ebyen gen 4 preparasyon, ebyen nou pral pale de yo. Premyèman, preparasyon espirityèl, preparasyon biblik, preparasyon de la pratik, oubyen pratik, e preparasyon relasyonèl. Se de bagay ke nou dwe mete anfaz sou yo. Ebyen, donk, on ti tan pou nou pran ti nòt, hein. Desann syèl la, desann syèl la, desann syèl la, alelouya. Etabli wayòm ankò m ap leve men anlè, Met ajenou nan pye, nan pye, Kite vwa mwen, Senyè, rive. Ebyen, e konsa, e pou pèmèt ke ou menm ou gon preparasyon solid pou al fè sèvis la pou le Seigneur, n'est-ce pas vrai? Donk, ou dwe prepare ou. Ebyen, ann ale mentnan dans la préparation spirituelle. Comment un dirigeant peut être préparé spirituellement? Donk, sonje m di w pran nòt, pran kaye w, e toujou mete des commentaires, surtout après avoir entendu emisyon an oubyen videyo an, ou fin gade l, ban m yon ti kòmantè, fè m konnen sa w panse, e pa bliye sitou abòne, epi pataje videyo a. Bon, m kwè chak moun k ap gad videyo a la, y ap pataje l a 5 moun. E si tout lè fwa yon moun, yo ta voye videyo a ba ou, epi ou pa konn kijan pou abòne, men kijan pou fè. Pandan ou monte sou link lan yo voye ba ou, w ap klike sou subscribe oubyen abòne. W ap wè yon ti klòch notifikasyon k ap parèt sou bò dwat oubyen sou bò goch, klike sou li. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, tout videyo nou mete, w ap ka resevwa yo. E sitou pa bliye ban m yon ti like, sa ap pèmèt ke YouTube pouse videyo a a de moun k ap chèche preparasyon de sèvis etc. Epi answit, ban m yon ti kòmantè, yon ti kòmantè, fè m konnen sa w panse, son nou, èske son byen soti, èske nou gen bèl imaj, èske prezantasyon nou fè a avèk ti nòt la wè l bon, hein, ba nou enpresyon w. E moun Bondye nou ye, youn dwe ankouraje lòt pou pèmèt ke nou kapab fè le travail de Dieu ensemble. Paske fò m di w sa, gen moun k ap dirije ki pa menm konnen, podyab, yo pa konnen sa pou yo fè. Yo sèlman ap dirije, Bondye ede yo, Bondye pouse yo, Bondye wè ke yo pa konnen, Bondye ede yo. Men ou menm ki konnen sa kounye a, ede yo a gad videyo yo pou yo ka aprann. Wè se sèl bagay moun pa ka fè chich, se levanjil. Ou pa ka fè chich ak levanjil la, pawòl Bondye, la konesans ke Dye ba ou, ou pa ka fè chich avè l. Ebyen, ann ale non. La préparation spirituelle, premyèman, dirijan sipoze dans la prière personnelle. Dirijan dwe chèche la direction du Saint-Esprit avant le service. Donk, e dirijan li dwe yon femme de prière oubyen yon homme de prière, epi k ap chèche la direction du Saint-Esprit avant le service. E pa kou sèvis la, lè sa a pou w ap devine, fò w prepare. Yo rele preparasyon sa preparasyon espirityèl. Dezyèmman, ou dwe fè meditasyon biblik. Lire et méditer sur des passages qui fortifient la foi et préparons le cœur à adorer. Des passages k ap prepare kè moun pou adore. Hein? Se djòb ou wi kòm dirijan pou fè gwo, gwo, gwo travay sa ti cheri. Hein? Sa se la préparation spirituelle, e pa vre? M ap kite w pran ti nòt ou la, paske se enpòtan. Aji, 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 aji. Kote gen moun ki gen pou mache, kote gen ki ap pouse, kote gen ki gen dlo nan je, kote gen pitit yo k anprizone, nou mande w pete chenn yo, Papa. Pete chenn yo, Letènèl dèzame. Pete chenn yo, Papa. Fwaye ki pare pou divize, nou mande w aji, Letènèl dèzame. Timoun ki prè pou kite kay yo, Papa, nou mande w aji, Letènèl dèzame. Gon bagay ki enpòtan la, gon bagay ki enpòtan la. Dirijan dwe genyen yon vi konsakre. Ha, nou di yon gwo bagay la wi, une vie consacrée, why? Li dwe evite tout distraksyon. Non, sa li menm, m pa ka kouri sou li. M pa ka kouri sou li. Dirijan dwe evite tout distraksyon. Ou pa ka pral dirije sèvis, w ap jwe kat, ou nan domino, ou nan bay blag betiz, ou nan gwoup zanmi k ap bay nenpòt tout blag endesant. Ou dwe evite bagay sa yo. Gade vye bagay sou YouTube, sou Facebook, enben ou dwe pran prekosyon ak sa. Dirijan dwe evite kerèl, tankou lakay ou, ak mari w, madanm ou, pitit ou, zanmi w, evite lè kerèl. Evite tout konpòteman ki ka twouble kominyon ak Bondye. Paske sonje pou fè sèvis la, sèvis la dwe pouse pa Sentespri. Si w pa gen kominyon ak Bondye, ebyen sa pral entèfere avèk enspirasyon ke w bezwen pou fè sèvis la. Ebyen, ou ka wè yon moun konn li, li pran chan desperans li, l ap chante, li pwononse tou lèzè ke w kapab imajine. Li konn i, li konn u, li byen ranje ti bouch li. Pèsòn pa beni. Alò ke lòt la ki pa ka pwononse byen an, lefèt ke l gen kominyon ak Bondye, n ap di gwo koze la wi, lefèt ke l gen kominyon ak Bondye, ebyen, Bondye enspire li, pèp la beni. Depi l di lapè Bondye avèk ou, li reponn nan kè w. Amèn. Ebyen, kite m di yon gwo bagay pou moun ki pa ko konnen sa deja, la force de la parole, li depann de eta kote pawòl la ap sòti a. Je reprends. Tout moun ki lekòl, ki tande moun ki gen gwo konesans yo, yo di depi yon bagay repete anpil oubyen 2 ou 3 fwa konnen l enpòtan. Ebyen, la force de la parole depann de ki eta kote pawòl la ap sòti. Ebyen, pou beni pèp la, lè w ap chante kantik la, se eta kè w kote pawòl la ap sòti a ki pral fè la force de votre parole. Make sa pou nou, paske se enpòtan. Depi lè m bwè dlo a, m pa janm swaf ankò. Li pase tout swaf ke m te genyen. Depi lè m bwè dlo a, m pa janm swaf ankò. Jezi pase tout swaf ke m te genyen. Depi lè m bwè dlo a, m pa janm swaf non. Èske w ka di sa avè m? Jezi se dlo. Jezi se dlo k bay lavi. Depi lè m bwè dlo. Amèn. M pa janm swaf non. E sa se adorasyon wi. Adorasyon wi la. Ebyen w ap esplike depi ou fè rankont ak Jezi kòman lavi w vin yon lòt jan. Bèl kantik. Bèl kantik. Ebyen, vous devez avoir une communion avec Dieu en menant une vie consacrée. E lòt bagay ki enpòtan ankò, se lentèsesyon. Fò entèsede pou pèp la, pou lè patisipan. Paske ou menm pou kont ou pa ka fè sèvis la pou kont ou, on a besoin de participants. Koris ki pral chante avè w, lè predikatè, lè mizisyen, moun ki pral fè lekti, moun ki pral kondwi de rekèt de priyè. Ebyen fò fè, fò entèsede papa pou mande Bondye gras. Moun dirije sèvis la e konsa, gen yon pakèt bagay wi ki enpòtan. Pou fè, fò m di w sa, c'est une profession, hein. Amen. Amen. Ebyen, n ap pale de la préparation du dirigeant, hein. E ki jan w dwe prepare w pou le sèvis, hein. Ah, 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 pitit mwen, lè w kenbe sa la epi ou gon pèp, ou gon pèp ki ta vle sose Bondye avè w apa, n ap sose l, n ap sose l, n ap sose Bondye, hein. Ebyen, dezyèm tip de preparasyon ke dirijan dwe fè, li dwe fè la preparasyon biblik. Fòk li se yon moun ki zanmi lapawòl. Li ka chwazi yon vèsè d'ouverture, yon vèsè de transition. Li ka chwazi tou yon vèsè de clôture. Hein? Li gen dwa pran de vèsè ke l mete sou ti papye li la a. Hein? Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son sen non. L rale le psaume 103 la a, epi l ap frape. Epi, oh, tout moun sou sa. Hein? Pa bliye pran ti nòt non. Les paroles s'en vont, mais les écritures restent. Amen. Oh, amen. Lè n t ap pale de diferan tip de sèvis, nou wè sèvis de batèm, d'action de grâce, sèvis de sent sèn, ebyen fò gen de tèm ki apwopriye, ebyen lekti ke ou ta renmen, pa egzanp de tèks biblik ou ta renmen an, fò se de tèks ki adapte a tèm nan, ou konprann? Fò se de tèks ki adapte a tèm nan wi, ou konprann? Ebyen ou dwe gen la konesans di tèm. Pa egzanp, si yo di w konsa, ou pral dirije yon sèvis, premyè kesyon pou poze, ki tip de sèvis? Tande wi, tande wi. E premye kesyon poze, premyè kesyon se, ki tip de sèvis li ye? Èske se yon sèvis d'action de grâce, yon sèvis d'adoration, yon sèvis de priyè, yon sèvis kote y ap òdone yon sèvitè, ou konprann? Ebyen, ou dwe fè sa, ou dwe konnen, papa. Ou ka gen de tèks ki apwopriye e de chan apwopriye, byen si. La, y ap met, ou wè tèm nan la, l ap met an valè e dega Bondye fè anndan lontan a kounye a, e pa menm bagay. Ou on tèm? Ou on tèm? K ap devlope anndan kantik la la? Enben, ou wè premye a, e Jezi se dlo k bay lavi a, se yon chante minè. E Alelouya mwen jwenn Jezi se yon chante majè. Men, e kòm se yon pwofesyonèl k ap chante, li marye minè a majè a. Men, si w pa fò, w pa ka fè sa. Se minè, minè, majè, majè. A, la mande pou gen yon ti konesans de la musique un petit peu pou konprann sa nou di w la, men kanmenm, nou speed it out. Nanm mwen chèche. Fè tout kè mwen. Se pa san mwen sove. Ebyen, on doit avoir, on doit organiser le service. Hein? Ebyen, se etabli lòd du service. Gen lè pou chan, gen lè pou priyè, gen lè pou anons, gen lè pou predikasyon, gen lè pou ofrann, gen lè pou benediksyon tou. Ou konprann? Chak bagay yo gen lè pa yo. Ou pa ka beni pèp la depi okòmansman. Depi ou fin beni l, ou di l ale. Ou konprann? Ou pa ka pwononse benediksyon avan. Fò w konn lè tout bagay yo. Pour cela, on devrait avoir un protocole. Eben, tande, e pa lè ou pral rele moun nan pou fè priyè a, e ou pa menm konn non an menm. E tande, tande, yon gwo bagay m ap di la wi. Ou pa menm konn non moun nan, ba la sou papye, yo di w non an. Fò w konn non moun nan, ou pa ka se lè sa e n ap rele sè Machima, Machima, e kounye a pou asanble a menm, non, non se Manouchka, e pa Machima. Ou konprann? Li bagay yo byen. Li l byen souple. Jezi chanje non m, Jezi chanje adrès mwen. Li pase, li pase. Epi tanpri silvouplè, e si w pa pale franse, pa al fòse nan franse a, di ti kreyòl ou byen senp. N ap rele la sè, la sè Jezila. Ou konprann? E si yo ta mete sè Jezila, ou pa ka di sè la, ou pa ka pwononse li. Pa al nan di la sè, li pa byen tonbe. Ou konprann? Di l an kreyòl. N ap rele kounya sè nou Jezila ki pral fè lecture de la parole de Dieu. Ou konprann? Fè ti afè w byen pwòp. Zanmi pa t ka satisfè m. Men Jezi satisfè. Li pase. Li pase. Alelouya. Tout swaf mwen te genyen. Jèn gason leve men. Depi lè m bwè dlo sa. Kèlkeswa kote w leve men. M pa janm swaf ankò. Eben, eben, eben. Mesye, Finèt Pyè la te bon wi mesye. Finèt Pyè bon bagay. Ebyen, òganizasyon de sèvis enpòtan anpil, sa se toujou preparasyon an. Men, il y a aussi la préparation pratique. La préparation pratique la, pitit mwen, sa li menm li enpòtan anpil. Sa enpòtan anpil, kite m ba w ti nòt la la, on devrait préparer pratiquement. Hein, pratiquement. Hein? Il faut prendre des notes. Ebyen, ou wè la, se yon kesyon de di, e depi l fin jwenn Jezi, ki dega Bondye fè nan lavi l. Ou wè, se yon men tèm k ap debat la, anndan adorasyon an. Ou wè, adorasyon sa la, gon tèm k ap debat. Tèm nan la, se la rencontre avec Dieu, comment Dieu a transformé ma vie, et cetera. Li pase swaf mwen, ou konprann, li satisfè mwen, alelouya, mwen jwenn Jezi ke lontan m ap chèche. Ou konprann? E donk, ou wè la, tèm nan la, se la rencontre avec Dieu. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Mesye Rosilien, bon bagay. Ke Bondye beni w, sèvitè. Ke Bondye beni w. Bèl bagay k ap tonbe la. Ebyen, on doit coordonner avec l'équipe. On doit coordonner avec l'équipe. C'est très important. Wi, e nou dwe kowòdone avèk ekip la. Pa egzanp, mizisyen, koris, lektè la, les techniciens qui connaissent leur rôle, tout moun sa yo, ebyen, fò w kowòdone avèk yo. Kounye a, wè, li pral bezwen pou aprann fè ti repetisyon a mizisyen yo. Li pral aprann, li pral aprann ou pou aprann chante a koris yo. E si ou k ap fè lead, koris yo dwe anba w. Volim mikwo koris yo pa ka pi wo pase w. E si ou menm w ap fè kè tou, ou wè volim mikwo la twò wo, Ekate mikwo a un petit peu. Men mikwo a devan bouch ou la, w ap pale, ebyen sa w fè, depi w santi vwa w pi wo ke dirijan an, ou ekate mikwo a. Ou wè li? Ou mete l pi devan pou pèmèt ke vwa w pa soti pi wo pase dirijan, ou ekate mikwo a. Hein? Donk la se kowòdinasyon. Sa yo se bèl bagay n ap pale la. Assurer que les musiciens, les choristes, les lecteurs et les techniciens connaissent leur rôle. Ou konprann? E gon bagay m wè anpil ki fèt nan sèvis yo, e fò n pote yon koreksyon. Yo rele sa le temps mort. Pa kite tan mò. Pa egzanp, ou rele yon moun pou fè lekti, moun nan chita jis dèyè. Dayè, moun k ap fè lekti la, e menm lè w ta chita dèyè, kou w konnen lè w pral rive, ou ta depase un petit peu plus devant. Ebyen, gen anpil moun, they don't care. Yo chita jis dèyè, lè w rele yo pou y ap fè yon defile pou yo vini, ebyen ou menm ou kanpe ou pa di anyen, ebyen ou kite twòp tan mò. Ou ka di moun yo di, an nou di alelouya, mèsi Jezi, konprann, jiskaske moun nan li rive sou chè la. Ah, m ap wè si w pa ban m anpil like la, paske mwen menm m ap ba w bon bèt la. M ap ba w bon bèt. Hein? Amèn, amèn. E Bondye ka pase swaf la wi, amèn wi. E konsa wi, li te kwaze avè m an 2000 epi li pase swaf mwen. Depi lè sa, mesye, mwen, gad figi yon nèg ki gen, gad figi yon nèg ki gen 53 zan. Hein? Gad figi yon nèg ki gen 53 zan. M pa bwè, m pa fimen. Nèg nèf. Levanjil la pèmèt ke nèg nèf, konprann? Ah, bèl bagay. Ebyen, clarté des transitions. Lè w fè yon tranzisyon, si ke ou fè l byen. Pa egzanp, w ap prezante yon moun pou al fè yon lekti, pou al antre dan la priyè, fò w di ki tip de priyè. La prière de l'assemblée, la prière d'invocation, et la prière de pardon, la prière pour les malades. Ou konprann? Et maintenant, élevons nos voix, élevons nos voix pour chanter au Seigneur ou entwodui sa w pral fè a. Pa itilize mo ki konplike, ou konprann, pran bagay ki senp. E mèsi sèvitè, m ap pran rès la aprè paske bagay la gou la. Bon, m chita la, m ta rele anmwe la. Men bagay la dous. E tande, e prepare des mots simples pour introduire chaque moment. Tande. Mete men w sou kè w, relache afeksyon, di sa. Jezi pase tout swaf. Alelouya. Mwen jwenn Jezi. Ke lontan nan mwen chache Jezi satisfè. Wi, nou gon tous k ap tiye m la. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am I'll sing of the goodness of God. Wi, donk, mwen gen yon tous la ki t ap nwi mwen. Te oblije ap touse, touse, touse. Donk, e se rezon sa a, tou de nen m gentan bouche la a. Pratikman, c'est la fragilité de l'homme. Donk, lè w ap fè entwodiksyon yo, pèmèt ke ou itilize de mo senp. Yon lòt bagay nou wè, lòske dirijan ap dirije, li di konsa ke nou pral chante san kreyòl. Men san kreyòl la, fò w ka entwodui mizisyen an. Li fè vibre nada. Of God. Yes, ebyen, na eskize mwen, m te kite n ap degiste e bèl kantik sa, epi pou mwen menm, m te ka al pran ti dlo la, epi, eskize mwen, mouye gòj la, e pou nou ka subsidize the cough, paske li nwizan anpil. E wi. Lè yon chante, pa egzanp, gen plizyè lè, ou pa, moun nan pa konnen nan ki lè w ap chante, tankou 36 kreyòl, moun nan pa konn ki jan w ap chante bèje mwen. Ou ka di, bèje mwen se yon wa damou. Bonte li pap janm fini. Ou ka pran nan lòt lè, bèje mwen se yon wa damou. Bonte li pap janm fini. Men, fò mizisyen yo konn nan ki lè w ap pran. Ou annik di nou pral chante 36, li pa konn nan ki lè. Konprann? E lè w entwodui tou, ou di nou pral chante 36 kreyòl des chants d'espérance, e bèje mwen se yon wa damou. Oh yes, kounye a, tout moun gentan wè ki kantik ou pral chante. Men, gen moun ki di nou pral chante 136, epi l kanpe. Kounye a, l ap gade mizisyen pou mizisyen fè entwodiksyon chan an. Mizisyen gen dwa pa sonje sa 136 la di. Se tou joyeux bénissons le Seigneur, konprann? Ebyen, fò make sure ke ou fè entwodiksyon an byen e senp pou pèmèt ke moun ki ansanm avèk ou yo tou, yo konnen ki chan w ap chante, ki jan w ap chante l. Paske fò m di w, menm lè w prepare yon chan sou papye, si tout lè fwa ke Bondye ta mande w chanje yon chan pandan w sou chè a, ou wè pèp la ka beni, pran l, pran l. Konprann? E ou pa esklav di papye. Ok? Twazyèmman, ce qui est important, enpòtan, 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 la gestion du temps. Gen moun ki bliye, li konnen se li sèlman ki genyen, men il y a un prédicateur qui doit prêcher. Il y a les annonces de la semaine ki dwe bay. Konprann? Respecter la durée prévue pour chaque séquence du service. Cependant, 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 si se yon sèvis d'adorasyon, fò gen plis tan nan adorasyon. Konprann? Yon sèvis de louwanj, sèvis de louwanj lan fèt 20% adorasyon, 80% de louwanj. Alò ke sèvis d'adorasyon fèt 80% adorasyon, 20% louwanj. Donk, fòk ou respekte sa. Donk, le temps prévu pour chaque séquence, e lè w ap dirije, pa egzanp, w ap dirije yon sèvis du soir, epi tout moun bezwen chante. Men mezanmi, fò n veye lè a tou. Gen yon moun ki pral preche, fò n ba l ti tan pou l preche. Fò moun yo al lakay yo pou y al repoze, pou yo pati demen si Dye ve. Sa k pral nan mache, k pral travay, timoun ki pral lekòl. Mwen gen de moun ki mete yon sèvis, pa egzanp, k ap fini a 10 è di swa. Imajine w mwen menm ki ta pran bis avèk tout pèp la la, m pati, m al Tampa. Epi sèvis la lage a 10 è, m ap pran 1 èdtan 30 minit pou m rive lakay mwen. Alarigè, m ap rive nenpòt minwi. Letan pou timoun yo al dòmi pou y al lekòl demen si Dye ve. Ou konprann? Ou kraze m. Kòm anpil moun p ap tande videyo a, men kanmenm, moun ka tande l yo, y aprann kichòy, epi y a pase l along. Paske imajine w, depi m fin fè kalkil, m konnen m ap rantre a minwi. Timoun mwen dwe leve a 7 è di maten pou l al lekòl. Enben, timoun yo pa prale. Si timoun yo pa prale, swa mwen menm m ret avèk yo ou manman yo, kounye a ou gentan pèdi non sèlman tout timoun sa yo, ou pèdi youn nan nou pou sèvis la. E answit, lòt moun ki nan menm ka senaryo a tou, yo p ap mennen pitit yo. Donk, se sa k fè gon ti efò k pou fèt, dirijan yo, pou nou pèmèt ke sèvis yo, le temps est respecté, e pou pèmèt ke tout moun ka jwenn anbyans. Gen anpil moun, sitou nan peyi etranje, Etazini, yo di sèvis ayisyen yo twò long, twò long. E gen moun vre papa, Sòm 119, an granmoun, Sòm 119. Gen moun k ap preche Sòm 119. Hein? Eben, lòt bagay ki enpòtan pou nou met aksan, se préparation de la voix et de la présence. Pale klèman. Pale klè pou moun konprann. avèk asirans epi imilite. Sa vle di, ou pa ka di, bon, mezanmi, m vin la, m konn sa m pral fè a, men Bondye konnen. Lè sa a, ou pa bay asirans ke sèvis la pral pase byen. Depi w di sa la, ebyen, ou tou diskalifye. Ou ka di, bon, nou pa gen gwo konesans, men ti sa nou konnen an, n ap mete l an valè, epi Bondye va ajoute sa nou manke a. Lè sa w bay pèp la asirans ke ou konn sa w ap fè. Ou konprann? Donk, mwen menm, m rayi lè moun di ke m pa vle wè sa menm ditou. M klè. E m pa konn chante, men m ap chante pou la glwa de Dye. Pa konn chante, al chita sè m, se bale w ka bale, bale, se klin ou ka klin, klin. E si manje w ka fè pou asanble a fè l, a fè kafe ba yo, ou pa konn chante, pa chante. Paske se pa yon foli chante a ye. Dayè, lè mwen ap fè bagay pou moun sou latè, mwen e moun ki ka fè l la yo bay fè l. Bon, gen anpil moun k ap fache, anpil moun p ap dakò a sa m di a, men, mesye, nou se depozitè de la verite. Si w gen Bondye anndan w tou, w ap di, monchè, sa pastè a di a e sa. Si w gen Bondye anndan w. Paske Dieu est la vérité. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Se la verite anndan w, fò verite a briye, kòmanse pou tèt ou anvan l kòmanse pran moun. Ebyen, nòmalman, fò ke ou pale klèman. Oh non, kote m ale la mesye? Kote m ale ki chaje batri? Chaje batri pou demen si Dieu veut a 7 heures du matin. Chak maten, 7 heures du matin, du lundi au vendredi. Ok, n ap prale pale klèman avèk asirans, 1, epi imilite. Ou pa konn tout bagay, Bondye ka fè koub li vle, men fò ke ou prepare ou menm e pou pèmèt ke Dye li fè wout avè w. Ebyen, donk nou pral pati pou dènye pati a la, epi moun an ka fini. Oh, ah, kalvè. Si w konprann dimansyon kantik sa a, w ap konprann se sa k fè dyab pa manje w deja. Yahweh pase tout swaf kyetye. Depi lè Èske w ka pouse yon kri nan sal la? Rele Jezi k pase swaf la. Fè m tande w, fè m tande w. Li pase, li pase tout swaf. Ah, depi lè. Ebyen, an nou pale kounye a de la preparasyon relasyonèl. Relasyonèl, depi de relasyon w konnen, sa vle di se tabli de relasyon antre tout moun k ape envòlv nan sèvis la. Ou pa ka enmi a pastè pou w ap dirije. E lè pou pase pastè ou boude kou kong. Travailler en harmonie avec le pasteur, les anciens, les autres responsables. Bay pastè gad sèvis sa, pastè sa w panse de sèvis sa, sa w panse, kisa w merite chanje, etc. Ou konprann? E ouvè kè w pou fè travay la trè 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 byen, dans la mesure du possible. E la collaboration avèk moun k ap ede w fè koris la. Gen de fwa al kanpe bò kote yo, pase men, ou konnen w devan yo dèyè w, gen de fwa al kanpe nan menm nivo avèk yo, pase men nan kou yo, epi n ap chante ansanm. Bèl bagay la, bèl bagay la non mesye, bèl bagay la wi. Donk an nou kenbe kolaborasyon ansanm pou pèmèt ke sèvis la fèt byen. Preparasyon relasyonèl. Dezyèmman, akèy. On doit avoir une relation avec l'assemblée. Paske si w pa byen avèk ti mafoun, kou ti mafoun ouvri pòt la, la antre papa. E ou gentan pèdi bon sans ou wi. Avoir une attitude chaleureuse pour mettre l'assemblée dans une atmosphère de joie et de paix. Konprann? Yo di e pa vye fanm sa m wè k ap di betiz nan lari a ki pral adore a. Konprann? Donk, ou wè kon pakèt disiplin ou dwe genyen ti cheri pou pèmèt ke w dirije sèvis la. E ou egzanp pèsonèl, ou dwe reflete yon espri d'adoration et de discipline. Ou dwe reflete yon espri d'adoration et de discipline. Hein? M ta swete w koute, koute videyo sa anpil, medite, epi Bondye ap ouvri zye w. Amen. Ebyen, e donk, raple ke nou devons avoir, e nou dwe kreye yon atmosfè pou pèmèt ke nou mete asanble a Asanble a prè pou l adore Lesenyè. Ebyen, pou asanble a, ekskize m, limite l sou sa pou l chèche Bondye. Chache lapè, chache amoni a tout moun, renmen tout moun. Paske w se dirijan, ou dwe pi wo epi pou asanble a pi ba w. Ou pa ka gen vye konpòtman komen. E moun nan renmen fè bouyay, ou renmen fè bouyay tou epi w ap dirije. Ou dwe abiye pi byen pase yo tou. Paske ou devan. E depi yon moun parèt, moun nan te wè w te konn ap leve jip ou nan store a, li konn wè w avèk ti rad dekòlte tout anba bra w deyò, epi kounye a ou pral kondwi l devan le trône papa, li pap pran w pou serye, e li pap pran legliz la pou serye tou. Ebyen pratikman zanmi m yo, nous devons nous préparer, e preparasyon pèsonèl, preparasyon biblik, preparasyon relasyonèl, e tout sòt de preparasyon sa yo enpòtan pou ou, pou w te konnen. Ebyen nou di w mèsi, mèsi paske w te dakò pou w te pase ti tan avèk nou, mèsi paske ou pral ba nou kòmantè ou, mèsi paske w ap aprann pou travay Bondye a fèt pi byen, paske c'est un appel, e moun ki gen apèl a yon pwofesyon, li dwe sakrifye l pou l fè pwofesyon byen, pou pèmèt ke tout bagay byen pase e legliz la ap grandi, w ap yon gran dirijan paske ou te dakò pou w aprann e tout sa w aprann l ap itil ou, l ap itil sosyete a, l ap itil dè nanm, l ap itil legliz la, l ap itil lemond antye e l ap itil wayòm Bondye a. Que le Seigneur vous bénisse, se te avèk plezi pou nou te pase ti tan sa ansanm. Se Pastè Vilima Kesner ki renmen w anpil, pa bliye abòne ak chanèl la pou la glwa de Dye. Babay e a la pwochèn!